Byenveni nan emisyon Enfòme w. Non mwen se Bito David, espesyalis kominikasyon ak angajman pou Distri Lekòl Rejyon Palm Beach la. Emisyon sa ap pase sou televizyon Rezo Edikasyon Distri a pandan tout semèn nan. N ap pataje ak ou enfòmasyon ou dwe konnen pou ede w pi byen patisipe nan edikasyon pitit ou. Nan pati entèvyou cho a jodi a, nou pral pale ak Moïse Desrosiers ki pral di nou anpil detay sou mwa istwa nwa. Envite nou yon fwa ankò jodi a se mesye Moïse Desrosiers ki se yon espesyalis pou Distri Lekòl Rejyon Palm Beach lan ki pral pale nou de mwa istwa nwa ke yo rele an anglè Black History Month ke y ap selebre pandan mwa fevriye a. Kòm nou di, mesye Desrosiers se yon abitye de emisyon Enfòme w. N ap di l byenveni mesye Desrosiers yon fwa ankò nan emisyon Enfòme w. Salut Vito, se yon plezi. Se yon plezi pou n gen w avè nou. Nou sonje ou pale avè nou deja sou plizyè sijè. Jodi a, gen lè w ap met chapo yon istoryen. Men pa yon istoryen antanke tèl, men yon moun ki pral pale nou de mwa istwa nwa. An anglè, yo rele Black History Month. Mesye Desrosiers, rapid rapid, nou pa gen anpil tan devan nou, kisa mwa istwa nwa a ye? Yeah, mèsi Vito pou kesyon an. Se yon bèl kesyon. Pliske n ap selebre mwa istwa mwa nwa, li ta bon pou n ta touche yon ti moso nan istorisite mwa a. Ki kote l kòmanse? Se te yon istoryen yo rele Carter G. Woodson ki kòmanse avèk inisyativ sa a nan lane 1926. Alò, li te kreye yon òganizasyon nan 1915 ki rele The Association of Study of African American Life and History. Alepòk, yo pa t itilize mo African American, yo te rele Negro Life and History. So, misye ki kòmanse avèk mouvman sa a, se pa t yon mwa ke li te ye, men se pito yon semèn. So, ki fè, e depi lè sa a, e mouvman pou selebre mwa kòmanse. Epi lè n ta rive nan 75, Jeneral, Prezidan Ford alepòk, fè yon deklarasyon ofisyèl kote li ankouraje Ameriken pou selebre l. Yon ane pi ta, an 76, asosyasyon ke m te di w ki rele The Association of Study of African American Life and History, yo di, ok, olye de yon mwa, enben, ann elaji l vin fè l yon, olye de yon semèn, ann elaji l pou n vin fè l yon mwa. Se konsa, an 86, e Kongrè ameriken an pase yon lwa, si yon moun vle fè rechèch de sa, lwa li rele Public Law 99 and 240, ki deklare e se pou kounye a ofisyèlman, legalman, nou selebre mwa fevriye kòm yon mwa distwa. Se konsa tou, li, menm lwa sa a te mande prezidan an pou l fè yon pwoklamasyon ofisyèl tou. Se depi lè sa a nou kòmanse wè selebrasyon African American, oubyen selebrasyon Black History Month kòmanse Ozetazini. Kidonk, se yon selebrasyon ki ofisyèl, ki legal, ke lalwa rekonèt, ke tout enstitisyon rekonèt, ke gouvènman rekonèt. Se sa l ye. Egzakteman. Sa vle di se pa yon selebrasyon ke African American vle fè pou tèt yo, men se yon fèt nasyonal, nou ta kapab di. Sètènman, paske si n ta pran, Bito, listwa nwa, se listwa ameriken. So, tout Ameriken sipoze konnen listwa sa. An efè, ou pa ka konnen listwa ameriken si ou pa konnen listwa nwa, paske peyi a bati an jeneral sou do yo, sou nou, ansèt nwa yo te kapital, e osi te bay peyi a, oubyen yo te pran labor gratis sou do yo. So, ou pa kapab pale de istwa amerikèn san w pa pale listwa nwa, paske se listwa nwa kote m ta di w ki se laboratwa tout ideyal amerikèn yo. Sa vle di, si w vle teste si yon ideyal amerikèn li vre oubyen pa, gade listwa kominote nwa Ozetazini. Mwen renmen sa w sot di a, kote w di istwa peyi sa, peyi Etazini, se istwa nwa. Donk, li konekte ladan l de fason entegral. Se pa yon, jan yo di an franse, se pa yon izirpasyon li ye. Donk, se menm jan w te kòmanse ban m enpòtans li, mesye Desrosiers. Ki enpòtans selebrasyon sa a? Nou ka pran nan de nivo. Youn, premye, se ke tout Ameriken sipoze konn istwa yo, enkli istwa nwa. Ou pa kapab, si w ta gen yon konesans de istwa amerikèn, ou pa gen, ou pa konnen ki kontribisyon moun nwè fè nan peyi a, nan tout nivo, nan tout domèn, nan syans, nan politik, nan literati, nan mizik. Donk, tout Ameriken sipoze konn sa. Dezyèmman, se ke li enpòtan pou sila ki gen eritaj nwa yo konnen ki kontribisyon yo menm zansèt yo te fè. Paske si yo menm yo pa konnen li, then yo p ap gon sètèn de fyète istorik nan kontribisyon ke zansèt yo menm te fè. Donk, se youn nan rezon ki fè timoun nou yo sipoze konnen ki kontribisyon ke zansèt yo te fè pou n kapab gen peyi sa nou rele Ozetazini. E mesye Desrosiers, nou konnen nan peyi Etazini gen plizyè selebrasyon. Jodi a n ap pale de selebrasyon mwa istwa nwa ki se Black History Month. Nou konnen gen selebrasyon Haitian Heritage Month, nou konnen gen selebrasyon Hispanic Heritage Month. Nou menm ki Ayisyen, ki sa li reprezante pou nou menm e selebrasyon mwa istwa nwa? Ok, se byen pito. Donk, nou pa ta kapab pale de listwa nwa si n pa pale de listwa d Ayiti tou. Paske peyi ayisyen se premye pèp nwa lib ki nan lemonn, oubyen premye revolisyon esklav ki reyisi, se nou Ayisyen ki reyisi l. E si w t ap gade listwa Ozetazini tou, gen istoryen ki fè agiman ke Ozetazini sipèfisi l la li double, se akoz kontribisyon e revolisyon ayisyèn nan, pa vre, ki te fòse e Lafrans vann Louisiana Purchase, ki vin fè Ozetazini ke l double. So, tout pèp nwa dan lemonn gon sètèn de fyète yo tire de revolisyon ayisyèn nan. E bò isi a, nou selebre eritaj ayisyen nan nan mwa de me. Ou menm ou se yon pilye nan kominote a an tèm de kouman ke nou selebre l here nan Palm Beach County. Donk, nan selebrasyon sa a, nou fokalize oubyen santre sou kontribisyon ayisyen fè dan lemonn, enkli tout liberasyon ki vin apre yo, swa nan Latin Amerika oubyen nan lòt zòn ke nou Ayisyen nou genyen bagay pou nou fyè de kontribisyon e tout pèp nwè dan lemonn. Mwen renmen koneksyon ke w fè yo, m ap repete w ki di ke istwa peyi Etazini se istwa nwa, paske kontribisyon yo, yo te toujou la, yo se potomitan istwa peyi sa, e se pa yon istwa blan sèlman li ewopeyen, istwa Etazini se istwa nwa, e pou w vin rive pi devan pou w di istwa nwa a li menm tou, se istwa ayisyen, paske depi w ap pale pèp nwa, nou menm nou se yon pilye nan antanke pèp nwa, ki sot ann Afrik, ki gen menm orijin avèk African American yo, epi ki vini, ki fè listwa sou kontinan sa a, ki fè listwa pa sèlman sou kontinan sa a, men dan lemonn antye, ki enspire lòt revolisyon. Donk, se sa pou timoun nou yo dwe gen kòm motif de fyète, pou yo wè koneksyon sa ki gen ant tout moun ki nwa yo, ki sa nou fè. Kijan, nou pa gen anpil tan, kijan selebrasyon sa a fèt? Ban m kèk egzanp bagay ki fèt. So, selebrasyon sa a fèt nan plizyè domèn. Fò m di w tou, lane sa a, chak ane, asosyasyon ki rele ASAL la detèmine tèm e chak tèm nan lane ke kote n ap selebre e mwa istwa nwa. Lane sa a, li tèm nan li rele Black Resistance. Kòmsi se, kòm ta di, pou montre ke libète ke nou genyen jodi a, se pa t yon bagay ke yo fè n kado l. Men te genyen lit ki te fè ke nou genyen jodi a. So, gen fason ke yo selebre l. Ban n de twa rapid. Youn se konferans. So, yo envite moun ki konn istwa byen pou dekri, pa egzanp, diferan kontribisyon ke nou fè nan domèn rezistans. Yon lòt, se gen festival ki fèt, genyen konferans ki fèt sou sa. So, gen, sa se yon mwayen, plizyè mwayen ke jan yo selebre, jan de bagay sa yo. Egzakteman. Malerezman, Mesye Desrosiers, nou konnen w gen anpil, anpil pou ta di, men nou pa rete anpil tan. Mesye Desrosiers di nou, tèm ane sa, se Black Resistance, se rezistans nwa. Nou menm nou konn sa l ye anpil antanke Ayisyen ki te batay, ki te fè rezistans pou n bay libète pou pèp nwa, nou menm avèk tout pèp nwa dan lemonn. Mèsi Mesye Desrosiers, se te yon plezi. Telespektatè, a yon pwochèn okazyon, ou t ap gade emisyon prefere w, Enfòme w, non mwen se Bito David.